Salut, salut, salut. Zanmi m yo, kòman nou ye? Se moun ou renmen yo ankò k tounen, Marckendy and Danny, also known as Mark and Da. Kòman nou ye, zanmi m yo? M espere ke nou trè byen, m espere ke nou te pase yon trè bòn semèn. Mwen salye nou tout ki te pran tan pou nou te gade dènye videyo nou yo, ki te kòmante, ki te pataje. Bondye beni nou, se Bondye ki ka remèt nou sa. Nou menm, nou pa ka vrèman eksprime konbyen nou kontan lè ke ou montre nou jan de, konprann, afeksyon sa yo. Nou di w mèsi anpil e ke sa fè nou plezi e sa ankouraje nou pou nou kontinye fè plis toujou. Jodi a, nou pote kèlke konsèy nou pral pote pou nou jodi a, ok, sou kòman kèk bagay ou kapab itilize, kèk pwen nou pral debat ke ou kapab itilize pou evite dispit nan relasyon, pou evite yon seri de ti pwoblèm, yon seri de ti konfli ou kapab evite nan relasyon yo lè nou genyen, lè nou aplike jan de pwen sa yo. Si ou menm ou deja nan yon relasyon, swa ou renmen, swa ou fiyanse, menm si ou marye tou, sa yo l ap itil nou, ou konprann? Se yo menm, se pwen sa yo nou pral debat, kèlke pwen, apeprè 6 pwen konsa, ke nou menm nou kapab jije ki se opinyon pa nou, ke nou wè yon moun ou kapab itilize pou evite yon seri de diskisyon nan relasyon nou yo, yon seri de pwoblèm, epi ede nou rezoud yon seri de ti bagay ki gen dwa la ap ravaje relasyon an san ke nou menm nou pa janm rann nou kont. Oubyen nou ka rann nou kont de sa, men nou jis kite sa pase. Alò nou pral pote ti pwen sa yo pou nou touswit, men nou konnen nou pa ka kòmanse san n pa priye, mezanmi, nou pa ka kòmanse san n pa priye. Alò chèche mennaj la, si se pa telefòn nou branche, chèche mari a oubyen madanm nan kote nou ye la, nou pral nan lapriyè pou nou renmèt Bondye ti moman an. Pran kèlke segonn, priye ansanm avè nou, epi n ap tounen touswit, touswit aprè priyè a, n ap pran yon ti poz, epi n ap tounen touswit pou nou antre nan pwen yo. Nou pral lapriyè, aprè sa n ap tounen aprè brek la. Ret branche. Adorable Père Céleste, nan non Jezi nou beni non, nou di w mèsi ankò yon fwa dèske w ba nou chans, ou ba nou ti souf de vi a toujou, Senyè. E nou rekonèt ke, Senyè, si se pa ou menm ki fè nou la, jounen jodi a nou te kapab pa la, zo nou te kapab bon pou fè bouton, men Senyè ou fè nou gras jiskisi, nou beni non pou sa. E nou di w mèsi dèske w pèmèt ke nou wè yon lòt wikenn ankò, ou pwoteje nou, ou te epanye nou kont aksidan. Chak jou nou nan lari a, nou monte desann, malè pa t rive nou, Senyè. Se yon favè. Mwen di w mèsi enfiniman. Mèsi pou madanm mwen, mèsi pou mwen menm, mèsi pou chak zanmi, Etènèl mon Dye, chak koup ki, Etènèl mon Dye, oubyen chak moun ki selibatè, ki, Etènèl mon Dye, vrèman konte pou yo vin bati yon fwaye. Chak moun ki ap gade show sa, emisyon sa, ki pran san yo pou yo tande, Senyè, nou mande w va jete yon gras patikilye sou yo menm, e ke ou va pèmèt ke Pè Toupisan, pawòl sa yo, konsèy sa yo, li kapab ede yo pou yo kapab vrèman, chè Senyè Dye, reyisi relasyon yo, sa yo ki poko marye, sa yo ki fiyanse, ou va pèmèt ke konsèy sa yo kapab ede yo kenbe e rive marye, chè Senyè Dye, e sa yo ki deja marye, ou va pèmèt ke jan de konsèy ke n ap pote kapab, Etènèl mon Dye, ede yo rete soude e fè plis tan, chè Senyè Dye, ansanm, Pè Sen, pou gen plis lanmou. De mèm ke n ap mande w nou menm, ou va kontinye fè nou gras, paske nou konnen ènmi an li menm li p ap dakò avèk desizyon sa yo ke nou pran pou nou ap pote de konsèy pou jèn nan tan sa n ap viv la, kote ke jèn plis fokis sou fè sa ki pa bon. Ebyen, Senyè, nou mande w tanpri, ou va jete yon gras patikilyè sou nou menm, paske travay sa n ap fè a, nou konnen ke se ou menm sèlman ki kapab, Etènèl mon Dye, pèmèt ke nou reyisi, Senyè. Tanpri, se lapriyè ke nou adrese avè w, se pa paske nou bon ni merite, men se nan non Jezi, Pitit ou ki vi e règne au siècle des siècles. Amèn. Ok zanmi m yo, nou retounen. M espere w te enjoy ti konpa sa. A ou pa byen di m, nou sot danse, nou sot danse. Alò, kounye a la nou pral antre dirèkteman nan pwen yo ke nou te pwomèt nou. Se madanm mwen ki pral di nou kisa premye pwen an ye, ok? Se li menm ki pral di nou kisa pwen an ye e ke kisa li menm li panse. Ou konprann? Se li ki pral di nou. Alò cheri ou prè pou di moun yo sa w panse? Kisa premye pwen an ye la? Premye pwen an se sensè de kòman w santi w nan relasyon an. Ah wè. Se youn nan pwen ki vrèman enpòtan. Sensè de kòman w santi w nan relasyon. Lè nou di sensè de kòman w santi w nan relasyon an, si toutfwa ou gen yon bagay k ap domine w, yon bagay ki fè w mal, patnè w lan, swa mari a oubyen madanm nan, paske pwen sa a li pa sèlman esansyèl pou moun ki poko renmen, li bon pou ni moun ki fiyanse, ni moun ki marye. Paske lè w pa santi ou anfòm nan relasyon an, gon bagay ki fè w mal, swa patnè w lan fè w yon bagay ke w pa renmen, ou sipoze gen kouraj, pa di a, m ap kite sa pase, mwen pa pral, li pa, ou pa pral di l men kisa w fè m ke m pa renmen pou l pa fè w li ankò. Paske yn fwa ke w pa deklare l pou w di l sa k pa fè w byen nan relasyon an, li p ap janm konnen, l ap toujou fè w li. Epi lè konsa, anndan w menm ap blese. Paske w ap, ou santi, ou santi ou pa nan ou menm, sa moun nan ap fè w la, ou pa janm di l. Si sa l ap fè w lan ke w pa renmen l, epi sa w tande an, se menm jan de bagay sa yo, lè w wè ou gon bagay k ap ou k ap travèse w, ou pa di moun nan sa k ap travèse w lan. L ap fè w, l ap fè w, l ap fè w, epi gon yon jou ap rive. Ou p ap sipòte ankò. Ou ap jis eksploze. Egzakteman. Se tankou se yon vaz ki gen, ki ap pran yon ti gout dlo tanzantan, k ap tonbe ladan l. Rive nan yon pwen, vaz sa a, l ap ranvèse. L ap ranvèse. Yeah, paske li pran anpil. Wè, se trè byen. Se yon trè, trè, trè bon pwen. Ou te fin pale? Wi, m te. Ou te fin pale? Ok. Yeah, se vrèman trè, trè enpòtan, frè m ak sè m yo, pou nou teni kont de sa. Paske li bon pou nou sensè avèk mennaj la, pou ou menm ki renmen, oubyen fiyanse a, nou menm ki deja pran etap fiyansaj, oubyen mari a, oubyen madanm nan, li vrèman enpòtan pou nou sensè de kòman n santi nou nan relasyon an. Si gon bagay ki pa mache, se vre m konnen nan 1 Korentyen 13, li di l'amour supporte tout, nou konnen sa, lanmou sipòte tout, men sipòte tout la pa vle di pou yon bagay pa fè w byen, ou menm w ap mal viv, epi w rete ou chita w ap bwè tout sa k fèt, ou paske l'amour supporte tout, w aksepte tout bagay, ou jis rete la w ap pran l konsa, paske l'amour supporte tout. Se pa nan sans sa pou l'amour supporte tout a. Nan l'amour supporte tout sa ou menm wa touye tèt ou. Ou ap rive nan yon pwen ou mouri paske w ap sipòte tout epi swa si gen de gason ki agresif, swa nan langaj, swa nan aksyon, li gen dwa menm met ba w kou, ou menm ou chita ou pa janm gen, ou pa janm eseye chita pale avè l antre nan konsyans li. Si sa pa chanje, ou pa eseye chache yon moun ou ka fè konfyans, swa yon pastè oubyen yon lòt moun ou ka fè konfyans pou di kyèt men tèl bagay k ap pase nan relasyon an, e mwen gen mari k ap pede leve men sou mwen, oubyen mwen pa santi m byen, ou pa fè yon moun konfyans de sa, arive yon pwen moun sa touye w, ou mouri paske w t ap sipòte tou. Se pa sèl mari tou, gen moun ki konn renmen avèk moun nan epi depi nan renmen li kòmanse ap frape moun nan. Bon sa pi grav menm. Si depi nan renmen w gon mennaj, depi nan renmen l kòmanse ap leve men sou ou oubyen li gentan pa gen respè pou ou nan jan l ap pale avè w, yon seri de bagay k ap sot nan bouch li, li gentan ap di w. Ou chita w ap sipòte l epi w panse ok lè l vin marye petèt li pral vin yon lòt moun. Depi la ou mèt kanpe, ou mèt stop paske si depi nan renmen moun nan konsa, e pa maryaj ki pral chanje l. Nan maryaj bon li pap pran w pou anyen menm. Li pap pran w pou anyen menm. Se sa k fè mesye dèfwa si nou marye a yon moun, yon fi, nou wè fi a gen kèk ti defo, gen kèk ti bagay li manke, paske m sonje m t ap gad yon ti videyo konsa, yon fi ki ap pede fè manje pou mari a, epi li panse mari a manje manje yo vre, ou konprann, li menm li kontan, e l ap pede fè manje, tandiske misye pran manje yo chak lè li mete yo, li jete yo, li mete yo yon kote, ou konprann, fi a menm ki panse misye renmen manje l, tandiske misye pa renmen manje fi a vrèman. Li di fi a, yon lè l deklare fi a, l di m pa t janm renmen manje w. Fi a di, bon chak lè m fè yo manje, kounye a l di vin al montre w kote w konn toujou, kote m jete yo. Sa vle di l al touye fi a. Tandiske si depi okòmansman, premye fwa fi a fè pa fè manje a pa bon, li di kèt cheri, e m pa fin twò renmen jan w fè manje yo non, ou gen lè bezwen. Wi, si se si moun nan pa twò konn fè manje, ou di ok, gen lè m pral peye yon ti kou kwizin pou ou, kote ke ou pral aprann fè manje. Ou konprann? Si depi nan kòmansman sa rezoud, pa t ap, yeah, paske relasyon an vin alafen kraze. Li vin kraze paske fi a pran yon gwo kou. Fi a pran yon gwo kou. Yeah. E misye menm li vin di fi a ou pa konn fè manje, so m pa t janm manje manje w yo, bagay sa yo. Sa vle di, nou pa bezwen kite sa rive la. Depi nan kòmansman, mete w alèz, fè moun nan konnen egzakteman jan w santi w de nan relasyon an. Sa w pa renmen an, tou di l li. Si se gen moun ki gen bouch yo, jan yo di a, bouch yo pa fin twò kòdyòm nan sa, nan lè yo pale, yo di moun, yeah, yeah, yo di moun nenpòt pawòl avèk bouch yo, ok. Gen moun se konsa yo ye. Alò, si moun, si patnè w la se yon moun konsa l ye, ou oblije depi nan renmen an, depi nan fiyansaj la, eseye wè kòman n ka ranje sa. Si w al antre nan maryaj la konsa, e pa aprè maryaj li pral chanje non, ou ka bezwen anpil lapriyè. So, M panse nou di ase sou premye pwen an cheri. So, mesye e dam, sonje pou nou toujou sensè. Kit ou marye, kit ou renmen, kit ou fiyanse, sensè. Tou di moun nan men kisa m ta renmen, men kisa m pa ta renmen. Ok? E pou dezyèm pwen ke nou genyen la, kounye a sou tab la, dezyèm pwen ke nou genyen an se, ou sipoze peye atansyon avèk ki pwoblèm k ap pede repete nan relasyon an. Ou konprann? Ki bagay k ap, ki bagay k ap fèt a repetisyon, k ap toujou koze yon ti pwoblèm. Yonn nan bagay m twouve ki konn nan fwaye kounye a yo sitou, ki toujou ap koze pwoblèm, a repetisyon. Anpil fwa, sa a, ou konprann? Sa a, gen anpil fwaye, sa a, se kraze l ap kraze yo. Se yon pwoblèm ki toujou ap repete. Si fi a pran telefòn mari l, sware a yo deja dòmi. Wi, dozado. Yo deja dòmi dozado paske gen yon bagay li te wè l pa t renmen. Chak lè l ta pran telefòn nan, se konsa. Si mennaj la yon jou l ta vin tonbe sou mesaj e lòt la ap ekri, sa mete, ou konprann, sa la deja kreye yon pwoblèm. Alò, nou oblije evite jan de sitiyasyon sa yo. Pou pa mete moun nan yon pozisyon kote ke kounye a, paske se menm jan an, se ti dlo, chak ti bagay k ap monte nan vè a, se ogmante l ap ogmante. Chak lè nou menm nou pa pran l, nou jete l, menm kote ti dlo a tonbe, nou pran l, nou jete l, se n ap kite l rive nan yon pwen li plen epi l vin chavire. Alò nou sipoze evite ti bagay nou wè k ap fè pwoblèm a repetisyon, repetisyon. Telefòn se yonn ladan l. Mwen menm sonje lè m te renmen cheri, depi lè n te renmen, se vre n pa t menm kote, sa vle di nou pa t vrèman menm kote pou nou youn te gen aksè a telefòn lòt, men paj Facebook nou, nou te gentan, Youn te share. Yeah, nou gen aksè a Facebook lòt nenpòt lè. Ou konprann? Nou gen aksè, okontrè, Facebook nou gen menm, yeah, Facebook nou gen menm password, ok? Facebook nou gen menm password, sa vle di nou gen aksè depi nan renmen pou nou gentan mete aksè sa la. E lè m ap sonje tou lè n te vin rankontre, nou te, tout telefòn te vin gen, oblije gen menm kòd. Menm kòd, telefòn nou gen menm kòd. Jiskaprezan, telefòn nou gen menm kòd, sa vle di menm bak, menm kòd la se li li itilize, ou konprann, pou tout bagay nou ap fè. Sa se yonn nan rezon, ok, ou deja konnen pwoblèm sa la, ou gentan mete l sou kote un peu. Sou, depi ou wè nenpòt sa li ye a, nou ba w telefòn nan kòm yon egzanp. Peu enpòt sa w genyen ki ap koze pwoblèm a repetisyon nan relasyon an, byeneme, fè yon jan pou n rezoud sa. Depi se yon bagay k ap koze pwoblèm tanzantan nan yon relasyon, l ap rive nan yon pwen, menm ti bagay sa a k ap koze ti pwoblèm nan, l ap rive nan yon pwen, l ap kraze relasyon an. Cheri, ann pran twazyèm pwen an. Twazyèm pwen an se pa pè pale de lajan nan relasyon an. Ayayay! Sa bèl. Lajan se youn nan bagay ki konn kraze relasyon. Espesyalman pou moun ki marye. M p ap pale pou moun ki renmen non, men pou moun ki marye, lajan se youn nan bagay ki toujou mete gwo diskisyon. E konsèy nou te ka ba ou, depi pandan w renmen, pou w kòmanse diskite de lajan nan relasyon an. Sètadi, pou konnen kiyès ki depanse plis kòb, kiyès ki plis ka sere kòb, kiyès ki plis ka fè ekonomi. Ti bagay sa yo depi o kòmansman, pou konnen yo, pou lè n vin marye, kounya pou se pa lè sa w ap vin konnen madanm ou p ap sanble, li p ap fè, se yon moun ki renmen depanse, oubyen mari w, depi li vini, kòb lan, depi deyò li gentan gate kòb la avèk zanmi, gaspiye l, soti, pran plezi, se pa pandan nou vin marye a, e depi nan renmen pou nou gentan konnen on seri de bagay pou konn kijan n ap pataje kòb nou lè n ta vin marye, kijan n ap jere on seri de bagay pou lè n vin marye pou sa pa koze pwoblèm. Trè byen. Non, non, se trè byen. Lajan, menm Bib la rekonèt sa. Ou konprann? Menm Bib la rekonèt lajan s on towo l ye. S on towo l ye, lajan ka fè moun pa al nan syèl, lajan ka kraze fwaye, lajan ka fè moun touye moun. Majorite, tout pwoblèm yo nou genyen, tout pwoblèm a vrè di, a la baz se pou lajan, ou konprann? Se pou lajan, moun ki bezwen rich, tout pwoblèm Ayiti yo se lajan. So li enpòtan, li trè trè enpòtan zanmi, menm si w marye, menm si w fiyanse, bon sitou nan renmen an, nan moman fiyansaj la, se moman sa pou n vrèman chita pale de lajan. Pou deja wè a ki moun ou pral fè fas quand il s'agit de lajan. Konprann? Èske se yon gran depansè, jan madanm mwen sot di nou an? Èske se yon moun tou ki, gen moun ki pa gran depansè, men moun sa, li gen dwa ap mouri, lajan an la, l mèt mouri. Li mèt ap mouri, lajan an la, li p ap manyen ditou. Ou konprann? Li mèt, men nan sans sa tou, ou pa sipoze twò sere kou moun nan. M konnen w ap sanble syèt, men kanmenm, Si moun nan vrèman bezwen grangou ap touye, depi genyen, depi genyen, depi genyen, ok, ou ka pran yon ti bagay pou jis, paske ou pa ka kite grangou touye w pou kòb la li menm ret la. Kòb sa w ap sanble a, si w mouri, e li k pral fè antèman w, ok? So, ou oblije itilize l pou sove tèt ou. Men, li trè enpòtan pou n pale de lajan, paske lajan ka kraze fwaye nou. Ou konprann? E fò w konnen si nèg la se pa yon nèg ki chich. Yeah, si li pa egoyis avèk kòb li tou, pou l gen pou l konnen tout lajan l, ni gason ni fi, tou de ka egoyis avèk lajan yo. Paske l gen dwa di, bon, m touche kòb sa la, sa se kòb pa m li ye, e pa kòb madanm mwen, se kòb pa m, se menm si madanm mwen ap travay, w ap travay, sa se kòb pa m li ye, m pa nan bay madanm mwen kòb, m pa, oubyen m pa nan bay mari m kòb, m pa nan fè jès ansanm. Se depi nan renmen pou konnen a ki jan de moun w ap fonksyone. Si w wè moun nan, nan renmen moun nan pa janm fè yon jès avè w, sa pa rele, sa pa rele kòmsi w dèyè afè moun nan. Men pandan renmen an, omwen. Ti jèn, ti jèn gason nou yo gen, nèg yo, pòch yo, pòch yo sere wi, e sa k fè majorite jèn ti medam yo, ou tande yo di w yo gon sugar daddy. Yo gon, yo, yeah, yo gon yon papa ki se li menm k ap take care yo, paske moun ki pi aje yo menm, yo take care ti jèn nan bagay sa yo, e se sa k fè, dèfwa, ou wè yon jèn tifi kapab gon yon moun, yeah, oubyen l kapab gon yon moun ki aje, ou tande ki se mari l oubyen mennaj li, ou konprann? Paske moun sa yo pi likid. Wè, wè, e se sa wi. So mesye, fon ti lache, fè lè nou renmen, depi nou gen mwayen an, si pa gen, ok, m ka konprann, so la, lanmou oblije sipòte sa, ke gen ke pa gen, nou ka konprann. Men depi n genyen, fè ti jès a mennaj la, fè ti jès a fiyanse a, ou konprann? Ou konprann? Se depi nan renmen pou n kòmanse fè ti pale, wè ki tip de moun ou genyen quand il s'agit de kòb. Èske se yon moun ou ka fè l konfyans a bous ou? Ou konprann? Gen de fi ou pa ka kite bous ou bò kote l. Ou konprann? Ou konprann? Si w gen kredi kat menm, ou gen bagay sa, ou pa ka fè l konfyans paske l ap pran, l ap moute sou entènèt la, l achte. L ap depanse, paske jou l jwenn li, jou l jwenn li an, paske ou pa janm ba li. Ou pa janm ba li. Men jou l jwenn li atè a, l ap, yeah, l ap fin avè w. So, lajan, trè enpòtan, mezanmi. Twazyèm e katriyèm pwen, cheri, katriyèm pwen. Yeah. Katriyèm pwen. E, ok, pou katriyèm pwen an, n ap di ke sonje, sonje pou renmen moun ou an chak jou. Kisa sa vle di, cheri? Sonje chak jou ou leve pou di, kyèt, m kontan paske se ou m gen nan vi m. Jodi a m chwazi renmen w plis ke jan m te renmen w yè. Se pa sèlman di l non. Ou konprann? Sonje pou w renmen, chak jou w leve renmen moun nan plis. E renmen l plis de chak jou w leve. Paske dyab la li menm li pa dakò sa, li pa dakò pou l wè de moun ap viv an amoni, pou l wè gen lanmou nan kè youn pou lòt. Chak jou l ap fè yon jan pou l wè si l te ka divize nou e kraze afè lanmou an. Paske li menm li pa danse kole a bagay lanmou sa menm. Ok? So ou menm ou gen kòm devwa chak jou leve gate mari w, gate madanm ou. Gate l avèk lanmou. Sa se sitou pou moun ki marye yo. Gate l. Ou konprann? Gate l avèk lanmou. E depi nan renmen tou, nan fiyansay, si moun nan ou wè li pa renmen w tout bon, se pa aprè maryaj li pral renmen w. Dayè yo toujou di se renmen, se lè sa moun nan konn moutre w tout afeksyon, tout bagay. Epi aprè maryaj li konn chanje. Men si depi nan maryaj, depi nan renmen, oubyen fiyansay, Li pa. Son lim, deja son limyè wouj. Pa kontinye. Paske e pa aprè l pral vin renmen w. Li bon nou menm mesye oubyen medam tou aprann renmen moun ki nan men w lan. Li pa di tou ke ou pral fòse moun nan renmen w. Bon, pa egzanp, ou m renmen demwazèl sa la oubyen m renmen jèn gason sa, se mwen k renmen l, li menm li pa gon lanmou, m ap aprann li, m ap fè l renmen m. W ap fè l, yeah, w ap fè l renmen w. Non. Ou pa ka fè yon moun vin renmen w. Lanmou an vini, son bagay ki otomatik li ye. Li jis renmen moun nan. Yeah, men dèfwa konn gen sa, sa konn rive. Sa yo, yo vin renmen moun nan pa pitye. Yes, ou konprann? Pa pitye. Ou gen dwa wè, ou gen dwa santi ou vin gen yon santiman k devlope paske moun nan toujou la avè w, li toujou ap pale avè w, yon sòt de santiman vin devlope, tandiske se pa yon lanmou li ye vrèman. Dèfwa e konn kou de foud, kou de foud. Kou de foud, yeah. Lè w ap pede pale ansanm avèk moun nan, gon seri dabitid ki vin ap devlope. Kounye a w vin santi ou gon santiman, poutan se pa vrèman, se pa yon santiman li ye ditou, ditou. Se pa yon lanmou, ou jis, ou gen pitye pou moun nan, ou konprann? Ou gen pitye, ou konprann? So fò n evite sa yo. Fò n evite sa yo. Nou menm ki santi gen bon lanmou an, bon jan, bon jan lanmou an, fè sèten nou raple moun nan sa chak jou. Ou konprann? Raple l sa chak jou. Epi chwazi chak maten w leve pou di cheri mwen renmen w. Mèsi paske ou te aksepte vin nan vi m. Mèsi paske se ou Bondye te voye sou wout mwen. E se si se gason pou di fi sa, fi di gason sa. Yes. Konprann? Pa tann se nèg la sèlman ki pou apwoche ou, k ap fè w konnen jan l renmen w, jan w enpòtan pou li. Yes. Paske lè w di moun nan yon seri de bon ti pawòl, menm si l te fache, ti pawòl sa a k ap kalme li. Ou konprann? Depi se pa sou blòf ou ye, paske si w vin pran sa kòmsi pou se yon abitid, ou konnen chak lè ou fin fè l fache, epi w ap vin fè l dous. L ap de premye, twa, katriyèm fwa yo, sa ka mache, men apre sa, l ap vin wè, l ap vin wè se blòf. Se nan jwèt w ap pase. Se sou jwèt w ap pase l ye. So, li bon mesye, mesye oubyen madam tou, di mari w sa, tande medam, di mari nou sa chak maten. Di mari nou ke nou renmen l. Ti mesye, di mennaj la, depi se kounye a, moutre l bon jan lanmou an. E bon jan lanmou an, li p ap fè moun nan kriye non. Si moun nan ou konnen se yon moun ki jalouz, ou p ap mete l nan pozisyon pou l fè jalouzi. Konprann? Sa se bon lanmou an. Cheri, ki lòt pwen nou gen pou moun yo? Senkyèm pwen. Li sanse, kòman m te ka di sa, li sanse lye ansanm avèk lòt pwen nou sot pale la a. Se pa sèlman di moun nan ou renmen l nan bouch. Fò w pwouve moun nan sa tou. Sètadi, m pa ka ap rete m ap pede di w m renmen w nan bouch san m pa pwouve w sa. Dèfwa gen ti jès, gen ti kado, gen fason moun ki marye yo. Si w renmen moun nan, fò w konnen kijan pou w trete moun nan, kijan pou w fè yon seri de bagay pou li, pou w pwouve li lanmou ke w gen pou li an. Enpòtan wi, enpòtan wi. Wi, m pa konnen si w ta. Non, non, sa trè enpòtan. Lanmou an pa ka sèlman oh chak jou chérie je t'aime. Ou konprann, chak jou chérie je t'aime, epi anvan anyen se yon gwo mo ki sot nan bouch ou, si w vin sot travay ou poko jwenn manje. Wi, Ou konprann? E w ap joure. W ap joure l. Ou konprann? W ap fè l kriye tanzantan epi je t'aime, je t'aime. Sa w ap di a pa kowòdone avèk aksyon w yo. Aksyon w sipoze moutre moun nan ke w renmen l. Moun nan la, l ap fè manje a, ou konprann, oubyen l vini l fin fè manje a, veso yo sal, ou parèt, ou pa menm bezwen al di chérie je t'aime. Ou pran veso yo lave l, ok? Sa se jès lanmou. Sa, ou pwouve moun nan ke w renmen l, se jès, se sa moun nan bezwen. Ok? Ou moutre l, l ap lave rad la la, swa ou mete men avè l ou lave l, oubyen ou ede l rekase rad, ou pa, pandan l ap fè manje ou menm w ap fè yon ti netwayaj nan kay la, ou pwouve moun nan, ou pa menm bezwen repete mo lanmou an la. Oubyen li nan travay tou, lè ou, anvan l vini, li pa bezwen se li k pou vin fè manje an. Wi, wi. Fòk ou gentan prepare li, menm si w pa fò, men kanmenm, ou sipòte li. Ou sipòte la, ou kite yon ti bagay, ou fè yon ti bagay met la pou li, ou konprann? Lè sa moun nan santi l ap viv, moun nan santi l ap viv. Li gen dwa pa gen pil lajan, men l santi l ere nan relasyon an. Si se de moun ki marye, w ap santi moun nan, w ap wè l kontan lè l ap sot travay pou l kouri, li pa ka tann pou l rive lakay li, swa pou l vin nan pye fanmi l, nan pye madanm ni a pitit li, paske gen lanmou nan kay la. E lanmou an se pa sèlman di m renmen, men lanmou an li manifeste. Tout moun kapab wè ke de moun sa yo se moun ki gen lanmou nan mitan yo, se moun k ap viv. Ok? So, kòmanse. Se pou jès nou yo kòmanse pwouve lanmou nou an. Pa sèlman di l. Jezi renmen nou, li aksepte l mouri pou nou. Li mouri pou nou, pou l te pwouve nou lanmou an. Oke? Nou menm mesye, medam tou, se pou jès nou yo. Jan madanm mwen t ap di, kòmanse fè ti jès, bay ti kado. A fò w pa sonje fèt madanm ou an, mezanmi. Non, mezanmi, li pa fè sans ditou, ditou, ditou. Mezanmi, sa s on pwoblèm. Bon, sa k pi grav, limyè wouj anpil nèg boule. Kòm mwen, m pa konn si sa ka vin rive m pi devan, non. Lè w kòmanse gen plizyè tan maryaj, sa ka rive w bliye dat maryaj ou. Men gen de nèg dat maryaj la pase sou yo la, yo pa konn anyen. Ou leve w wè fi a fache, li pa janm di w anyen. Ou pa, ou pa, ou tèlman bliye, ou pa rann ou kont poukisa. Li gen dwa menm ba w ti sinyal menm. Cheri, ou pa sonje ki jou jodi a ye? O, jodi a ye tèl dat, wi. Kisa jodi a ye? Jodi a ye jedi, cheri. Bon, kisa k gen jodi a? Kisa k espesyal? Ou bliye! Ou konprann? Ou bliye. Sa yo se limyè wouj nou pa bezwen, nou pa dwe bliye. Lè ti fèt sa yo, mezanmi, fè yon ti jès. Ou gen dwa pa gen kòb, yon ti pawòl, yon ti lèt ekri yon kote. M ap ba nou kèk ti sekrè, mesye, ekri kèk ti pawòl, kache yo fon. Ou pa bezwen ba li yo non, kache yo kèk kote ou konnen nenpòt lè l vin tonbe sou yo, l sezi. Pou l yè, li sezi, l vin jwenn li la, l pa t konn si l te la. Ou konprann? Sa yo se jès. Dènye pwen. Dènye pwen, m gentan kenbe moun yon bon ti tan. Yè, m konnen dènye pwen m pral ba yo. Dènye pwen, kòman ou kapab evite blese moun ki nan vi w la, kòman ou kapab evite dispit, konprann? Gen de mo li bon pou nou retire nan vokabilè nou. Lè nou di ke nou an relasyon, swa nou renmen, swa nou fiyanse, swa nou marye, sitou pou marye. Gen de mo ki se mo ki pa ta dwe janm itilize, ou konprann? La m pa pale de betiz non, oubyen joure moun nan non. Tankou yonn nan mo ki grav, se dèfwa lè n ap pale a moun nan pou di, bon ou menm ou pa janm fè sesi. Afè mo ou pa janm nan, la ou ka pa rann ou kont, men ou ka blese moun nan. Ou menm ou pa janm fè anyen k bon. Men sa e pa vre. Pou yon moun pa janm fè anyen k bon. Ou konprann? Mo janm nan retire l lè n ap pale. Ok? Ou menm ou pa janm sesi oubyen ou pa janm sela. Se pa vre. Nou konnen sa li pa bon. Pa fè moun nan pa janm. Lè sa w kraze moun nan. Tout efò l fè, ou vin, ou sanse kraze l lè w di li pa janm fè anyen k bon an. Ou, swa w di pa janm, epi lòt mo ankò se toujou. De mo sa yo. Ou toujou la pou fè sesi. Wi. Yeah. Ou menm ou toujou, ou toujou, ou toujou vle pran lapawòl an premye. Oubyen ou menm ou toujou vle fè sela. Konprann? De mo sa yo, mezanmi, evite yo. Plizyè lòt ankò, nou kapab evite itilize yo lè nou an relasyon, lè nou an koup. Paske nou gen dwa blese moun nan san w pa rann ou kont, tandiske moun nan li menm, li kite sa ap anpile, ap anpile, epi de twa jou leve w tande yon maryaj kraze oubyen yon relasyon kraze, ou panse se yon bagay sibit, tandiske se yon bagay ki t ap, ki te ap anpile lontan sa, epi toudenkou, li kraze. E relasyon pa janm kraze di jodi o landemen. Non. Se yon bagay ki toujou ap la, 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 epi k ap repete, repete, epi gon jou rive, yo di yo pa kapab ankò, epi sa kraze. Epi yo kraze, kite sa. So, mezanmi, ann eseye wè kòman n ap pale avèk moun nan. Olye w di moun nan, ou menm ou pa janm fè anyen k bon, manje w yo pa janm gou. Ok, ou pa bezwen di sa. Cheri, kòman n wè, kòman n te kapab wè si n ta fè manje yo pi gou? Oubyen met men w ansanm avè l. Yeah, si, ok, si ou menm Bondye fè w gras ou konnen epi fi a pa fin twò bon, men kòman w ta sipoze fè l, ok? Men afè w pa janm fè manje k bon. Ou konprann? Epi si w gen pitit epi w ap di, lè yo fè yon bagay ki pa bon, menm se kot manman w ou pran. Wi, Mezanmi. Sa yo pa bon. Li pa bon. O se ras manman w, se ras papa w. Depi se bagay ki pa bon, se kot, non, li pa bon. Mezanmi, m p ap kenbe nou twòp non. Cheri, nou gentan di anpil la, nou gentan di anpil. Sèlman, n ap avèti moun yo ke lòt semèn, si Dye ve, n ap gen yon envite espesyal, ok? N ap gen yon envite espesyal ki pral vini pataje avèk nou yon istwa de vi pa l li menm, yon bagay ki te pase l nan relasyon pa l ke l te genyen. Alò, m ap kite l se lè l vini, li menm l a prezante tèt li, e l a di nou, l a pale nou plis. So, m espere ke mo sa yo, 6 ti konsèy sa yo m te pote a, nou mete yo an pratik. Nou menm ki renmen, nou menm ki marye, nou menm ki fiyanse, sitou moun ki renmen e fiyanse yo, moman nou nan renmen, nan fiyansaj la, se moman pou nou vrèman fè sèten nou aplike yon seri de, pou nou aplike prensip sa yo, ok, pou lè n fin marye, pou se pa aprè maryaj nou pral nan, paske gen moun yo apèn fin marye, apre sa se lè yo pral wè konseye, wi, yo pral wè y ap peye kòb pou y al wè moun ki pou fè sesyon pou yo, pou ede yo viv ansanm, ok. So, si nou prepare sa depi davans, nou p ap bezwen pou n al fè sa aprè. Cheri, ou pa t gen yon dènye mo pou moun yo? N ap di moun yo mèsi anpil, anpil paske yo te chita, yo te tande nou. Mèsi paske w te gade nou, ou te pran san w, ou te pataje, ou te rele zanmi vin gade Markenda, le dialogue. So, n ap di w pa bliye moun ki poko abone yo, abone pou w ka toujou jwenn emisyon yo chak wikenn. Epi share li, pataje, kòmante, kite yon ti pawòl pou nou, paske lè w kite ti pawòl yo pou nou, yo fè nou byen, yo pèmèt nou fè plis, plis, plis efò toujou. Yes. Ebyen mezanmi se te tout sa n te pote pou ou, nou p ap rete plis. Randevou lòt semèn si Bondye ba nou lavi. Pase bòn semèn, a la pwochèn. Ciao. Bondye beni w. Bondye beni nou.